Gade, tout moun ap dòmi nan machin nan. Nou vini byen djanm, n ale tou fatige. Ebyen, e n ap fini ansanm avèk videyo a. E prezidan te kòmanse, bon, prezidan pintcha, prezidan pa kapab. E m salye nou. E n ap di sa nou pa t renmen nan. Oh, se pa nou dòmi tout bon. A yo souke nou, nou pa leve. Ok, di sa nou pa t renmen nan jounen an, paske m wè nou tounen fatige, sa nou pa t renmen menm. Dlo a twò sale. An dlo a twò sale? An ou te vle l dous? E ou menm Stephanie, sa w pa t renmen? M manke trangle nan dlo sale non. Ou manke trangle? Mwen m pa sot trangle menm. Ok, n ap kòmanse ansanm avèk Ti Mario. Ann ale Ti Mario. Anderson li menm li pa santi l twò byen depi nan jounen an. Nou swete l Bondye bay bon retablisman. Epi pou l pase jou yo pi byen. Ann ale Ti Mario. Dlo a te twò sale? Genlè e nan jounen pou premye fwa, e pa fòt yo. Antouka dlo lanmè a pap janm sikre tande frè mwen. Sa vle di pwochèn fwa yo prale ou pa prale, e pa vre? Pwochèn fwa yo prale ou pa prale, paske dlo a sale. M pa tande? An ou prale menm si sale? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. E nou gen de medam sa yo, sèl yo je yo kale nan machin nan, aprè a tout moun ap dòmi. Nou ka byen wè. E di nou sa nou pa t renmen nan. Nou te renmen tout bagay, nou te byen enjoy, nou manje. Ou bwè 3 gòje dlo. M pa bwè dlo. E gen moun ki pote dlo nan mamit, ou pote l nan vant ou al lakay ou. E ou menm? M te renmen tout bagay, yeah. Ah, ou te renmen tout bagay. Wi. E nou te satisfè? Wi, anpil. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Ok, Ebyen, mèsi a nou menm tou. M kontan paske nou te patisipe. Ebyen, nou rive sou pastè. Di nou pastè kòman sa te ye, konbyen moun ki te fè bouch ou long, ki pa t vle tande ou. Epi, pou nou korije sa, ann ale pastè. Bon, mwen kontan. M kontan jounen an anpil. E m satisfè tou. Timoun yo, yo obeyisan. Yo obeyisan. Yo obeyisan. M pa jwenn moun ki fè bouch mwen long nan okazyon sa. Ok. E yo tande sa w di yo, yo respekte prensip modòd yo bay yo. Sa fè byen. Epi tout aktivite yo ki fèt yo tou, se yon fason pou w gete, pou w pase kalkil. Paske jan peyi a ye la, si yon moun twò fokis, si yon moun twò fokis sou jan peyi a ye, monchè, kalkil ap fini avè l. Monchè, pwoblèm anpil. Y ap tiye Ayisyen Ayiti, isit, y ap depòte nou. Sa vle di bagay la vrèman, pandan plizyè okazyon li te pwograme, akoz presyon migrasyon li pa t fèt, men nou montre bravte nou, epi nou reyisi. Jodi a nou reyisi. Nou reyisi, nou di Bondye mèsi pou sa. Donk, m byen rejwi avèk timoun yo. M mete m nan pozisyon yo. Ou mete w nan pozisyon. Si, m te wè sa, w t ap sote kòd nan lanmè a. M mete m nan pozisyon yo. M rejwi. Tout bagay. Nan tout jou lib pou n ap gen travay, mwen jodi a m gen yon jou lib. Wi, jodi a w gen yon jou lib. Malgre jodi a w plis fatige. M plis fatige, men m rejwi. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi paske w te prezante ansanm avèk nou. E mèsi paske w te akòde nou pou reyisi jounen sa. Mèsi. Epi, ok, pa gen pwoblèm. N ap pase ansanm avèk rès de medam sa yo, menm jan m te gentan di nou, tout medam yo fatige e ap dòmi. Bonswa, wi. Serye prezidan. W ap di sa w pa t renmen nan jounen an epi sa w te plis renmen tou. Tout mwen fè m mal. Non, w a di nou sa w te renmen nan jounen an, sa w pa t renmen. Tèt mwen fè m mal. An, ou pa ka pale? Menm jan w di yon ti bout bagay pou di tèt ou fè w mal la, di yon ti bout bagay tou pou nou, sa w pa t renmen. An, ou te gen kas nan zòrèy ou? Di nou sa w pa t renmen nan jounen an. M pa renmen anyen. Kòmanse. Sa m renmen. Ok, ni sa w te renmen, ni sa w pa t renmen. M te renmen tout bagay. Ou te renmen tout bagay, pa gen anyen ou pa renmen. Oh, mèsi paske ou te patisipe ansanm avèk nou tou. Ebyen ok. I ou menm, ou p ap dòmi. Li menm, li pa konn naje, l tounen pwason nan men mwen. E nan mitan dlo a l rete sèlman. E ou menm, sa ou pa t renmen nan jounen an? Ou te renmen tout bagay. Ou pa gen anyen ou pa t renmen. Ebyen ok.